Tonton. Oh! Kòman nou ye la? Majistra Philippe Bien-Aimé, kijan w ye? Eben, nou pa pli mal, non. Mezanmi, ki mirak ou pase nan bouk la? M lan zòn nan, m pase wè kòman w ye, tonton. Mezanmi, m pa gen anyen pou m ofri w la, non. Ou pa bezwen fatige w, tonton, m fenk sot pran bagay la. Ok, majis. W ap fè yon lekti la, tonton? Wi, majis, se yon vèsè avèk yon chapit, wi, m ap li la. Men se kounye a tou, wi, m ap reyalize ke Bondye pa pale kreyòl. Se sa k fè lè Ayisyen priye, priyè a pa ka moute. Se ki fè nou Ayisyen nou bezwen entèprèt lè n priye pou ki di Bondye men kisa n bezwen. Se sa k fè w Ayiti kote l ye la wi. Men tonton, ou kenbe Bib la tèt anba. Mezanmi! Majistra m pa wè sa non, se sa k fè m pa ka fin fè lekti a. Mèsi anpil majis. Tonton. Wi. Ou sonje ti demwazèl m t ap koutize a? Sa ki vyèj la? Egzakteman. Li pa janm reponn mwen. Se yon sèl bagay ki enterese l, Bondye. Mache nan jèn, maten, midi, aswè. Men w konnen tou se pi bèl okazyon pou yon nèg file yon fanm lè l sot nan jèn. Sa k fè sa, tonton? L ap panse se Bondye k voye w.